Paske m ap ba w manje ou manje. M ap ba w manje ou manje. Kisa ye la? Tann mwen, an se konsa. Sa gen la papa? Se konsa. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Se konsa lòt di mwen. Wè, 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 Non papa, non, sa se mank disiplin. Sa se mank disiplin. Ki mank disiplin? Non, non, m pa renmen sa. Paske se levanjil m ap mache bay. Non papa, non. Sa w fè a m pa renmen, m pa renmen. Lage kòlèt an papa. Lage kòlèt nan. Lage kòlèt, m pap bat ou. Non, m pap bat ou. M pap bat ou. Lage kòlèt an papa. Tande. Kon jan m ap peye, m ap redi peye lekòl pou ou. Epi se konsa kanmenm l ap pase. Menm se nou santi m kòm pa se mache pou lage vye la Rodri pa menm travay. Pè a, pè a, e pa mwen ki la pwodwi a non. E pa mwen ki la pwodwi a non, e pa mwen ki la pwodwi a. E pito la ki la pwodwi li menm ki vin koz avè m. E granmoun sa menm, sa granmoun sa gen menm? E pa granmoun ou ye? An koze depi koze E pa granmoun ou ye? Lage pa, lage, manti. Wa, ou mèt al avè l. Al avè l. Al avè l, ala granmoun, al avè l. Jennonm. Jennonm. Sa jennonm nan gen? Sa jennonm nan gen? Ok. Sa jennonm nan gen? Ok. Sa jennonm nan Nou p ap travay. Nou p ap travay. Mwen di jan m te di la menm. Mwen la cheri. Bonswa cheri. Kouman w tris konsa? Mwen la, m tris. M wè w tris wi. M tris paske konnen 50 dola w te ban m pou m te fè manje a. M pa wè andedan bòn nan pran 50 dola. E sa w fè? M mete l deyò. Li p ap travay ankò? Non, m mete l deyò paske m pa wè 50 dola. M ap pale ansanm avè l, li di m bon pou m mande ti gason m nan. Mwen lè m wè sa, m di, ti gason m nan pa konn manyen kòb. Non, ou pa fèt pou travay ak vòlò, pou nou travay ak vòlò. Ou pa fèt pou travay ak vòlò. Se sa l ye, m mete l deyò. Chache yon lòt depi moun vòlò mete l deyò. Se sa l ye cheri. Pa gen anyen la menm cheri? Non, pa gen anyen paske kòb la m pa wè cheri. Anwo vant n ap kouche? Wi, anwo vant cheri. Non men reziye w. Ok papi. M ap fè yon ti rantre andan. Dakò papi. Se mache konsa ke vin. Sa ki fè w konnen m p ap travay? Sa ki fè w konnen m p ap travay? Sa ki fè w konnen m p ap travay? Se lè w t ap chita? Eh, se ou pa wè? Ou pa t granmoun la nan, m t ap ba w 10 pou yonn wi. Ou gen chans ou di se pa t granmoun wi. M gen chans. Gade, wè. Ou gen chans, paske ou di se pito m t ap bay konsa, si te chita lakay, ok. Anben, ala Bondye granmoun. Ala Bondye. Ala Bondye, ala Bondye. Ah wi monchè, ou mèt ale, ou mèt ale. M bay mwen yon bèl ti vyole, yon bèl ti ole. Ou mèt ale granmoun. Sa ye la? Sa ye la? Eh, kisa? Granmoun ye, m p ap batay avè w. Mèt ale. Granmoun ou ye, m p ap batay avè w, mèt ale. Ou tande? E kan, se mezanmi, e, e granmoun sa menm kote l soti menm mesye vin deranje moun la. Moun nan ti fi sa vin ap ban m levanjil, kounye a mwen m ap bat m koze ansanm avè li menm kounye a li menm li, kounye a li menm li vin deranje moun la. Mesye granmoun jalou wi mesye, granmoun, e granmoun sa kote l soti menm? Granmoun sa pa gen travay pou l fè, pa kay nan jaden, granmoun maten epi. Granmoun sa, granmoun sa chita yon kote nan, chita yon kote wi. Chè, te m deplase. Deplase. Men lòt la vin la mesye, m pa ka jwenn kòb pou m fè manje. Men kounye a se anwo vant lòt la prale. Senyè, sèl 50 dola li te ye wi Jezi. Pa gen lòt ankò. M pa konnen sa m pral fè. Pwoblèm. Tèt chaje. W ap ba moun nan travay, moun nan bezwen travay, lè w bay travay se bagay moun nan vin vòlè. Kote mòd bay? Bon se nan yon pi gwo lajan m te mete la, an nou di l t ap pran, bon 50 dola wi, ou wè li pran 50 dola. Se te nan yon lòt pi gwo kòb li t ap ranmase pou li t ale avè l. Lè moun nan bezwen travay, lè w bay travay, bon se lè sa li wè li fè derespektan. Mezanmi gade yon hey m pa konn sa m fè ak papa m mezanmi letènèl papa. Menm levanjil m ap bay senyè se yon pwoblèm. Bon kisa m fè jezi m pa konn sa m fè menm non. Paske m pa konn sa m fè granmoun sa men kounya men lay pran m nan kòlè. Men lay pran m nan kòlè. Ou wè yon pakèt bagay yon pakèt bagay. Tann mwen, ban m di w ou menm la. Ban m di w. Ou wè papa, sa fè m nan, ou pa byen fè mwen menm. M pa renmen, m pa renmen menm. M pa renmen menm. Ou pa pral legliz, se ki lè se m al sèvi Bondye. Lè w ap mache konsa ak gason an. Kòman m lè ak gason m ap mache konsa an. Monchè pa fè m pèdi gason deja, ou deja fè san m tounen dlo deja la pa fè m pèdi gason. Ban m di w. Wè, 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 epi. Vagabond nan manke kraze m anba bra wi. Li manke kraze anba bra. Di ou manke kraze anba bra. Paske se ou k tay pran m nan kòl. A ki jan kraze la? Mwen, si ta fon vye bagay vok sa papa, pa t ap janm konnen non. E pa wè mwen la? Pa t janm konnen non. E pa wè mwen la? Kote w wè a? Men kounya la m wè sa nan wout la la. Jezi, pa Bondye ap padone w paske ou pa konn sa w ap di a non papa. Ou pa konn sa w ap di a. Bondye ap pa konn sa m ap di a. Koulè sa fè sa fè pran m nan kòlèt la, m pral rele manman m pou m esplike sa w fè a. Men mwen menm tou m ap gentan rele tou. M ap gentan rele. Manman m pa menm ansanm avè w. Mwen sou yon mòn m ap moute pa do avè w. Sou yon mòn m ap moute pa do ansanm avè w. Kounye a la kote sa m gen la m ap lage dan mwen la pou l di la pou li ap manje men en si m pa pran de wòch atè la men Men ou ta mande ti nèg la goumen. Epi ke dire levanjil m ap bay. Ou ta mande l goumen kounye a w vin pale di se li menm ki t ap touye w. Epi l ap pale. Lakoze papa. Nan lavi, sa w frekante se l wi. Cheri w ap pale konsa cheri. Ok cheri, bon sèl 50 dola nou te genyen bon pou m te kwit on grenn bagay bon pou yo pran 50 dola. Mwen menm deja pèdi yon jou yo wa jwenn jistis wap jwenn jistis la depi jou ou ka jwenn jistis a lajan pase depi jou peyi bat. Anben nan pral la ka bòkò nap jwenn jistis a lajan. Fò nou jwenn jistis a lajan nap pral la ka bòkò. Nap rale vin nan lajan. Fè lajan. Nap fè kite vòlè. Mwen m pa ka di w pa ale. Nap jwenn jistis a lajan. Ou pa bezwen ap pale ap babye pou sa. Men sa fè m mal anpil paske se sèl li. Gon bèl, gon bon ti wole. Gon bon ti wole. Ebyen e pa konsa konsa. Ebyen ou wè aksyon an fè a, li ta sipoze di sa. Bon m tande nèg ki pou vin koze avè w, pa vin koze avè nèg. Gade pwoblèm. Epi tou, epi tou. Wè, on bato m pral achte. On bato m pral achte. Wè, si m te gen bato menm, se pa ke lapwezi m bò kale si m ta men se kraze m ta kraze w. M pral pale manman m, m pral rele manman m pou m pale nou tande. Paske m wè son mòn w ap fè m moute pa do. M pa ka bay levanjil tou. Manman w ap vin bat mwen. Manman w ap vin bat mwen. Si m fon chemen, ou pa fè chemen tou. Ou si m pa, ou ban m bò pou m pa, pou m bay preche levanjil. Hein? Manman w ap vin bat mwen. Dayè se kliyan w te kliyan m, se Bondye ki te kreye m wi, se Bondye ki te kreye m. Pou mizè m te pase lè m te sou kabann lopital, se Bondye ki te kreye m. Ou pa sipoze fè sa. Ou pa sipoze vin kenbe m nan kòlè. A wè jodi a pa fè m sa ankò. Anben, kale m. Nan kisa w te wè m ye? Kale m. Nan kisa w te wè m ye? M wè w ap koze ak gason. Ou wè m ap koze ak gason. Granmoun desann tansyon w sou mwen papa. Antouka se mwen, se mwen w te wè la. E menm nou te gen. Non, w ap mare, w ap mare vant ou pase yon nwit lan ou pa ka di konsa pou grangou touye w. Ou konn pwoblèm yo nan tan ti sa n ap viv la. Non, ou pa ka, ou pa ka di pou w al. Paske ou deja fè m pèdi gason m deja maten an la. Ma, eskize mwen. Se nou konsa, se nou konsa lè nou gen mari. Nou di mari nou nan legliz. E pou sa nan fè koz ak gason. Hein? Èske sa se dwa? Èske sa se dwa? Mwen menm, mwen menm m la pou ou. M la pou ou. E nèg la k ap pran w nan, se mwen menm k ap chwazi pou ou. Ou pa dakò tou? W ap fè sa w konnen, w ap pran pwazon. Ras manman w ye. M ap pran w. M ap fè w konn kiyès ki rele, kiyès ki rele Kikiwa. M ap fè w konnen, pa janm depase. Tèt w pou lajan k pèdi a. Ou pa fè pou kite tèt w. Se sa ye pa. Se sa ye papi. Ya. Pale wi. Fè m depale, m ap fè w konn kiyès ki rele majistra Kiki. M ap fè w konnen timoun dezòd. Epi wè la, wè, wè, pa rele manman w. Sa w fè vin chache w. Epi manman si pa renmen m ap fè w fè avè w. Mwen kòm m ap konnen si m ap pèdi. Ti dezòd. Epi m pa wè si m wè ti patnè a lòt bò a. Epi, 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 w ap pa fè manje pou manje paske m konnen depi w fache w p ap manje. Ras manman w. Mezanmi m pa janm wè gid nan. Li pa janm ay lekòl. M ap rele l m pa jwenn li. Bon m pa konn kote l ye mezanmi letènèl. Tèt chaje yon bon vye zanmi m wi m pa janm konn kote l ye. Lovnika menm li di l ap tann mwen e m ap fò m ay lekòl la. M pa konn si m ap jwenn gid nan lekòl la jodi a non mezanmi. Antouka bon m ale. Papa m menm se yon lòt pè de mach. Menm ke m ta mennen zanmi m yo lakay an. Papa m ap ban m pwoblèm Jezi. Kisa m fè? M pa konn kisa m fè. M ap fè, m ap panse ak sa papa m fè m lòt jou a. Si yon zanmi m ta vin lakay mwen, l ap fè plis ke sa. Antouka, ban m m al lekòl la tande, lè a prèske rive. M al lekòl la. Larmika! Kòman w ye? M pa pi mal, kòman w ye? Ou di m non, ou etidye? Ki leson yo bay, leson yo rèd, m prèske pa ka konn leson yo. M pa konnen anyen non. M pa konn anyen, prèske m pa konn anyen, leson yo rèd, ou konnen parab la, gen sa anglè, gen sa espanyòl. M pa ko konn bay sa yo menm. Prèske lekòl la. Prèske sou laptop la m wè, m fè kèk ti bagay, men m pa ka fè yo non pitit. Sitèlman mèt Danie bay devwa sa rèd pase. Ala bagay lè moun malere. M ap travay pote a, fi a di li gon kòb ki pèdi. Bon, bon, m pa la non. M ap sot nan lari a la, si manman m vini, wa di m pa la, m te pran lari a, m ap vini tande. Byen ok. Byen ok. San m pa konn de afè kòb al, li di se mwen menm ki pran. Ala bagay lè moun malere yo trete w menm jan avè chen. Tout sa k pa bon se ou yo sanble. M ap travay yon kote mesye, mwen tande yon vòl ki fèt. Dèske w malere, dènye se moun, se ou yo sispèk. Lè sa y akize w, pa gen dlo pou ki lave w. Rat manje kann, zandolit mouri inosan, sa s on kout baton leta. Yon kout baton leta, sa s on kout baton leta. Yon kout baton leta. Se ki? Ah non. Ni leson ni devwa yo rèd pase tout. Tèt chaje la ba, paske bagay sa moun pa ka konprann yo. Jan yo ekri a la, fòk se ekri yon ti kritya. Yon ti kritya. Fòk se yon ti kritya. Fòk se yon ti Mèt Danie pral fè nou tounen chin. Fè nou an chin. Mwen pa ka konprann ekriti, sa fè mwen pa ka konprann yo. Anpi la, avan nou rive nan lekòl la, E pa manti vre non pitit. Anpi m pa ka konprann leson yo, ap mete moun nan. Mwen pral di mèt Danie mwen pa konn anyen. Mwen pral di mèt Danie m pa konn anyen. Paske chak leson li di nou toujou konnen. Si jodi a nou pa konnen, nou pa konn sa, yo pa ka ap bat nou pou sa. Yo chita ap bat bat, epi yo ka ti fòm ekriti, moun pa ka konprann yo. Mwen di mèt Danie mèt ekriti sa yo, ekriti sa yo, wi, gay ban nou ankò. Paske nou pa konprann yo epi mwen pral nwa nan bagay sa. Aya pa banm parèt li di nan sa oh Jessica sa wap fè la. M tèlman tout tèt m grate m paske m ouvè laptop la m pa byen. M al tcheke m pa byen. M ap mande kesyon. Li gon pakèt bagay yap voye mande w kesyon ou menm pou mete yo. Men fò w konnen yo, m pa ka konnen yo pitit m di waw. M resi pran nan bagay nan pèdi jodi. Fòm ekriti sa yo m pa ka konprann yo. Anpi ann ale non pitit ou konn pou ta mèt ale. Bon wap pale pitit ee. On ti zanmi m ankò, on ti zanmi lekòl la ankò, m pa janm wè l. Li pa janm al lekòl. Sa, ou pa konn sa l genyen? M pa konnen sa l genyen, m pa konn si malad si l pa malad paske m pa janm wè l. Mezanmi, m pa konn si se malad li malad. Nou prale petèt nou ka wè l nan lekòl la. N ale kote l konn bout a mèt dam. Ala bagay lè moun ap travay avè moun, yo trete w menm jan avè chen. Yo ka rive, yo ka rive w kraze w nan kay la. Se pou yo ap rele pou nou ka vin pou ka fè ou jwenn yon travay kanpe ladan l fèm. Pa fè sa sèlman. Paske Satan e konsa Satan ye. Satan pa konn ki plan l ap. Tout sa k pa bon se yo sanble. Kite m leve, m al wè sa Bondye a voye sou wout mwen. Fò Bondye fè m jwenn yon kote m travay. Sè a t ap ban m levanjil la, m te pati dèyè l. Kite m al wè sa Bondye ap fè pou mwen. Mesye, e pa pou dat m pa janm wè Jessica non mezanmi sa i gen banm kanpe la pou m wè si map wè Jessica mezanmi m pa janm wè non hee banm kanpe la pou m wè. Oh gad on moun Gidlande Ah non ou lage m Gidlande. Si frè m yo, kijan nou ye? Nou anfòm? Nou konnen m renmen nou e m konnen nou renmen m tou. Nou ale al abòne ak chanèl la. Nou fè sa kounya, pataje yo. Epi Bondye a beni nou.